Salut mes amours, m espere ke nou tout anfòm. Jodi a mwen vini ansanm avèk yon nouvo videyo pou nou, men avan mwen kòmanse m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen. E ou menm ki poko fè sa, m ap envite w abòne ansanm avèk chanèl la. Videyo jodi a, se pa, anfèt, se pa vrèman yon vlog. Se pou mwen pale ansanm avèk nou paske nou ka remake ke mwen pa poste jan m te di ke m ap poste a vre. Se paske mwen vrèman pa gen tan. Mwen vrèman pa gen tan. Remake ke mwen pa poste. Se paske pou semèn sa, mwen te an dèy. Mwen te gen yon matant mwen ki te chè avè m ki mouri. Ki mouri pandan semèn nan e sa te vrèman afekte m. Alò, pa t vrèman kapab poste tou sa. E anplis, mwen pa gen tan. Mwen pa gen tan. Mwen vrèman pa gen tan, mes amours. So, e mwen pa kwè ke m ap kapab poste, jan m te di nou an vre, pandan 2, salut, pandan 2 a 3 semèn. Paske mwen p ap gen tan. Mwen p ap gen tan. Mes amours, mwen p ap gen tan. Mwen gen egzamen lekòl mwen. Mwen pral gen 2 semèn. 2 semèn, 10 jou. Pandan 10 jou sa yo, m ap gen egzamen pou. Anfèt, sa pral depan. Si mwen, kòmsi gen repriz, m ap oblije fè repriz yo lòt semèn k ap vini. Men si mwen pa gen, sa ka rive mwen pran nan 10 jou la, mwen pran 7 jou, 8 jou. Sa vle di, jou pou m etidye, pou m li, pou m fè egzamen, paske gen egzamen se lakay ou pou w fè l. E, nou konn, nou ka konprann sa? Egzamen an vin lakay ou, w ap konsilte tout materyèl, ou pa ka fè egzamen, egzamen difisil. Waw! Egzamen yo vrèman difisil, yo vrèman, e sitou yon lang ke mwen fèk ap aprann. So, si kòmsi nòmalman si yon Brezilyen ap pran yon jou pou l fè yon egzamen, diferan de mwen menm k ap aprann, ki fenk, ki apèn ap aprann lang lan, k ap pran, m ap pran 3 jou. Si l pran yon jou pou l fè yon bagay, m ap pran 3 jou. Si l pran 1 èdtan pou l fè yon bagay, m ap pran 3, 4 èdtan. Sa vle di, mwen vrèman ap okipe. Sa ap pran tout tan m, tout tan m. Wikenn pa m, m pa konn depi kilè m gen yon wikenn nòmal. Non, m pa gen wikenn ankò. M pa gen wikenn ankò, m pa gen tan, m pa gen tan. Nou ka remake tèt mwen pa, e pa lontan l penyen, tout moun ap mande, ou fè djed? Ou fè djed? Non, mwen vrèman pa gen tan. Bon, m gen enpresyon, ou, sesyon k ap vini, jan m wè m gen l ap koupe cheve m. Wi. E pa koupe cheve kòmsi nan sans pou m esklav li, pase pwodui, non. M ap jis koupe l, m fè tèt gason, epi lè m pral lekòl, m pase yon bwòs, m fini. Pou tèlman mwen pa gen tan. Whew! Mes amours, e m ta renmen pase kou m yo, m ta renmen pase tout kou m yo. Paske lè w pa pase yon kou, si nan repriz ou pa pase l, ou pral refè kou a. Ha, ou pral refè l. Imajine ou fin fè 5 a 6 mwa nan yon kou, ou pral refè l ankò 5 a 6 mwa, ou pral pase ladan ankò. So, m vrèman pa gen tan. M pa kwè ke m ap ka poste jan m te di nou. Mwen kapab poste aprè 2 ou 3 semèn. M kapab pran yon semèn pou m repoze m. Bon, m pa konnen, men sèlman m p ap poste pandan 2 semèn. Mwen te koupe vlog la pou m te kapab salye yon elèv mwen. Yon ti fi, yon ti pitit fi. Wi, kote nou te ye ankò? Mwen te di ke, wi, mwen remake ke tèt mwen lèd nan videyo a, men m vrèman pa gen tan. M p ap gen tan paske fòk mwen detrese l pou m repenyen, m pa konnen si se ak grèf ou si se avèk alonj, di mwens si se ti bourik. K ap pran m di tan pou detrese, pou lave tèt epi pou penyen, k ap pran m tan nan tan m genyen, nan ti tan m genyen pou m etidye, pou m fè egzamen m yo. So, y ap rete konsa. Y ap rete konsa. Toule. M pa kapab. M pa kapab. Sòti m ap sòti la, mwen prale fè yon kopi. M pral fè yon enpresyon ansanm avèk yon kopi. Kopi a pou sè m nan, enpresyon an pou mwen, paske m gon devwa. Anfen. Wi. M strese, m vrèman strese, m vrèman strese. M vrèman, egzamen sa strese m. M vrèman strese paske, imajine w, Si omwen se te yon fransè. Si omwen se te an fransè. Mezanmi, m nan tout lari, machin ap pase, m ap fè vlog. Si omwen se te an fransè, kòmsi m te ka plis abilye, pa t ap pran m tan konsa pou m. Men se an pòtigè, m strese. Ah, m vrèman strese. Men m swete ke m ap pase. M p ap di Bondye ap fè m pase, paske si m pa etidye, Bondye pa ka fè m pase. Pa gen bagay sa. Pou pa etidye, pou pa travay, w ap pase. Pa gen sa. Pou pa li, pou pa li, pou li anpil, w ap li nan yon lang ki pa lang ou. Wouch! M vrèman strese. So, n ap gade pou n wè sa k ap fèt. Gen sandal degoutan sa yo. Lè w ap mache avè yo pou w wè. Ti kòd la ret nan pye w epi bouda ret atè. W ap mache. Sandal degoutan. M ap achte yon bagay la tou. Não, nem vou ter mais daquilo. Não tem mais? Pa gen sa m bezwen. Amou, nou sonje Solveti a? Genyen nan pwomosyon ankò wi. 1 reyal. E krèm a la glas la m te fè videyo montre nou sa e chokola, savè chokola ke m. Oh, m ap achte 2. M pa konn si chokola gou, men m ap achte kanmenm. Olha. Pou m ka eksperimante. Solveti, e krèm a la glas. Li gou, wi. Byen bon. Achte 2. M vle montre nou yon bagay ki rele bifas. Nou kapab wè fòm nan, men fòm nan. M ka fè l, m ka fè l. Alò, mwen bezwen fè yon resèt sou li pou m montre nou. Men li, men li rele trufas. Avèk kopi a. So. Mes amours, mwen fin filme videyo a pou nou. Mwen pa gen tan pou m mete, m pa t gen tan pou m edit li, e m pa t gen tan tou pou m te fèmen videyo a pou nou. Alò nou ka wè m ansanm avèk yon lòt rad. Poutan se menm videyo a. Alò, m ap di nou a trè byento. M ap vini ansanm avèk nouvo videyo pou nou. Mwen vle vini ansanm avèk yon videyo pou nou ke, kote ke m ap pale de modalite inivèsite isit yo. Kòman pou antre ladan yo, ki avantaj e dezavantaj, kòman ou ka travay sou metye w, kòman, e pa kòman ou ka, kòman travay ye lè w ap travay sou metye w, paske travay ou asire, kòman ou ka fè staj. Mwen fè, kòmanse fè staj nan inivèsite a sou, m ap di nou tou sa. Konbyen, kòman yo peye staj, tou sa. Gade yon bagay k ap fè poup, poup, m ap gade. Pou mwen se yon machin k ap desann. Se kwa sa? Gade ansanm avè m. Gon lekòl tou. Oh, gade. M pa konn si nou wè. M pa konn si nou wè. Antouka. Antouka, m pa konn si nou wè. Gon lekòl anfas la, men lekòl la. Timoun yo parèt tèt yo nan fenèt la pou yo gade. Wi, pou videyo a m ap vini ansanm avèk tout sa nou dwe konnen sou inivèsite, sou travay, si pou moun k ap travay sou metye yo, byen si. Alò, m ap vini ansanm avèk videyo sa pou desanm nan. So, m pa konn si m ap wè bagay la, li gentan twò lwen. Li gentan twò lwen. So, m ap di nou bye bye. A la prochèn, mes amours, pou yon nouvo videyo. Ciao!